Byenvini sou Ravajè TV, jodi a nou pote 15 jwè ki gen plis lajan pou ane 2019 la. 15 jwè. E n ap kòmanse de, n ap fè yon top 12, n ap kòmanse de 12. Men nan 12 nimewo sa yo, nou gen 4 jwè ki gen menm kantite lajan. Ok. Premye jwè a, ki 4 jwè sa yo ki gen menm kantite lajan an, premye jwè a, misye se yon brezilyen. Se yon ansyen jwè ki t ap jwe nan Brezil ki se Wa Pele. Wa Pele ki a yon sòm kòb de 100 milyon, 100 milyon de dola vèt. Epi nou gen Eden Hazard, Real Madrid, aktyèl Real Madrid ki gen menm kantite lajan an tou. Apre sa nou gen Jose Mourinho, e coach, sa son coach, sa son coach, e sa 100 milyon de dola tou. E Mesut Ozil, e alman an k ap jwe nan Arsenal aktyèlman, ka 100 milyon de dola tou. Apre sa, e Nou vin rive nan onzyèm, nan onzyèm nan e desann n ap desann. Pa bliye nou di nou gen 4 moun k ap renye nan douzyèm e plas la. Nan plas la. Onzyèm plas la ki se Ricardo Kaka. Kaka, misye se yon brezilyen te jwe nan Milan. Misye still toujou ap jwe nan Milan? Non, misye pa jwe ankò. Misye ap poze, misye met fen nan karyè l. Misye a 105 milyon de dola. Ok, misye son ex jwè Milan. Misye a 105 milyon de dola. E pou dizyèm pozisyon nou gen Andrés Iniesta. K ap jwe, Espanyòl. K ap jwe jis o Japon. O Japon, m kwè nan yon ekip ki rele Vissel, konsa. E misye a 120 milyon de dola ki pase nan dizyèm plas. Apre sa nou gen nevyèm moun nan ki se Gareth Bale. Gareth Bale ki soti nan peyi Gal, k ap jwe nan Real, ki pase avèk 125 milyon de dola. N ap toujou di se vèt wi mezanmi. Ou konprann? Pou uityèm pozisyon. Pou uityèm pozisyon, nou gen le Ronaldo. Ok, Ronaldo. El Fenomeno. El Fenomeno brezilyen. Misye avèk 150 milyon de dola vèt ameriken. Ameriken. Setyèmman. Nou gen Wayne Rooney, anglè sa, ki t ap jwe nan Manchester United, ki pa ladann ankò. Misye plase an setyèm pozisyon ki a 160 milyon de dola vèt. Konprann? Pou sizyèm pozisyon, nou gen Neymar Junior, brezilyen k ap jwe nan Paris Saint-Germain, ki a 185 milyon de dola ameriken. Ameriken. An senkyèm pozisyon, nou gen Zlatan Ibrahimovic, e swedwa sa. E nou konnen gran atakan sa, misye ap jwe nan lakou Etazini, nan MLS la, Los Angeles. E misye pase avè, nan senkyèm pozisyon a 190 milyon de dola vèt. Ou konprann? Nou gen vye lepè sa, misye sou Angletè. Ansyen jwè! Misye se Dave Whelan. E ansyen jwè, men nèg sa yo, menm si yo pa jwe ankò, lajan yo toujou ap monte, paske nèg sa yo gen biznis. Misye avèk 210 milyon dola ameriken. An twazyèm pozisyon, m panse nou konn kiyès deja, m pa konnen nou fè rechèch, se Lionel Messi, Lajanten, e Barcelonè, sizyèm balon dò a, e ki a 400 milyon de dola vèt, ou konprann? Misye ap byen pase, misye plase an twazyèm pozisyon. Mezanmi, m poko wè Cristiano, gon dout la, m pako wè Cristiano, m poko wè anpil jwè, ou konprann? Dezyèm pozisyon se David Beckham, yon Anglè, misye a 450 milyon de dola ameriken. Dezyèm pozisyon. Finalman, kiyès ki an premye, kiyès ki gen plis kòb nan foutbòl la? Avan nou bay premye moun ki gen plis kòb nan foutbòl la aktyèlman, n ap mande w pou w abòne a paj la epi pou w swiv tout bagay nèt. Mete ti klòch la. Ti klòch la, aktive ti klòch la, mete l sou tout. Mete l sou tout, aktive l sou tout pou w pa pèdi okenn videyo. Premye jwè ki gen plis lajan. E premye jwè ki gen plis lajan an se Dickens, e non, m manke di Dickens Nazon. Eskize m mezanmi, eskize m, eskize m. Premye nèg ki gen plis kòb nan mond foutbòl la la aktyèl la, se Cristiano Ronaldo, pòtigè sa k ap jwe nan Juventus, nou konnen ki fè anpil bagay nan mond lan. Misye pase an premye pozisyon a 460 milyon de dola. Mezanmi, yon ti bravo pou Cristiano. Yon ti bravo pou Cristiano. Menm si pa gen balon dò yo. Se enfòmasyon sa nou te pote pou nou sou Ravaje TV. Abòne, e like, kòmante. N ap vin ak plis videyo pou ou.